maison détruites. E kidonk nou menm nou sou plas kòm reprezantan Leta pou pèmèt aske n akonpanye moun yo, byenke nou konnen feblès Leta, nou pa dote de tout mwayen, de tout enfrastrikti pou ke nou reponn a lapèl. Se regretan. Delege, ki enfòmasyon gen de dife sa, sa k koz li? Bon, enfòmasyon yo, yo divès. Gen de moun ki fè kwè ke se yon motosiklèt ke chofè a t ap eseye epanye epi pran kannal. Gen lòt moun ki di se 2 kamyon, 2 sitèn gaz ki te ansanm, yonn pase, gen yon lòt ki rete, ki fè kout volan, epi l tonbe nan kanal. Se konsa yo esplike dram lan. Men nou kalifye l kòm yon ensidan malere, kòm yon bagay ke nou pa t ap atann, e vil la pa prepare pou reponn a gwo katastwòf sila yo. Delege, nan konsta pa nou, nou wè ke gen anpil moun ki kalsine atè a la. Mwen menm sa ke m wè, m wè plis ke 25 moun ki atè a la, nan sa ke m wè. Bon, nòmalman mwen te di w sa, gen plizyè pèt an vi imèn. E jiska prezan nou pa ka denonbre yo. Paske gen moun ki mouri anndan kay yo, nou poko kapab vrèman idantifye. Kanta se prezan moman, nou pa kapab bay yon chif sou moun ki mouri. Men sepandan, nou sou plas pou n akonpanye popilasyon. Mwen rive a inè. Wi, wi. Men m te gentan okouran depi Ou gen enfòmasyon èske gen moun lopital? Gen moun ki lopital. Gen moun ki nan kafou la. Wi, gen moun ki tou ki lopital Jistin. Men fòk di ke delege, selon majistra Yves Fausti te fè apèl a nou, li di nou ke lopital la pa gen ni twal gaz, ni anyen paske y ap mande pou ni Lakwa Wouj pou yo ta va voye bay pou yo nan lopital inivèsitè Jistinyen. Sa nou di, e nou menm kòm Leta n ap di, e fòk pèp ayisyen konnen sa, Ayiti se yon peyi ki pòv. Lè nou di pòv nan tout akseptasyon tèm lan. Avèk de milyonè malgre sa, delege. M ap di nou klè, nou gon Leta ki fèb. E se sa k fè nou toujou di fòk gon pledwaye ki fèt pou le renforcement de l'État. Jodi a, lè n ap pale de vil, ou pa menm gon ponpye, ou pa menm gon lopital de referans, ou pa menm gen kapasite pou etèn yon dife, vwa pou eksplozyon. Delege, ou panse yo gen dwa diskite? Mwen m panse ke. M panse ke sa k pase la a dwe sèvi nou de leson pou moun k ap pran pouvwa, pou pèmèt aske yo dote grann vil yo de enfrastrikti nesesè lòske gen yon ka parèy pou nou kapab reponn avèk efikasite. Ok, mèsi bokou delege. Vwala, se delege depatmantal la, Pierrot Decol Augustin. Mèt Jacqueline ap kontinye fè moun yo viv.